Bonjou reyalite m, bonjou entènot, se yon plezi pou nou a chak fwa n gen posiblite pou n prezante yon videyo e nou toujou kontan. E fwa sa a, e nou gen anpil entènot ki poze nou kesyon e èske yo ka fè jaden koulye a. Piske nou nan yon moman e ki frèt, nou pa ka fè jaden pou koulye a paske si w fè jaden kounye a li pwale e o ralanti, sa di li pap menm devlope. Pou sela, kote ki fè fredi le pi souvan, e ou fè jaden, ou fè jaden nan prentan. Pa egzanp, mwad mas, ou ka kòmanse plante. Men si w vle, ou ka kòmanse prepare tè tankou koulye a, swa fè konpòs, e si w koupe zèb, ou mete yon kote, ou fè konpòs, ou ka simen yo nan tè a koulye a, kounye a tè a l ap sanseman ap monte. Epi lè sa ou vire tè a, lè sa yo kapab an preparasyon pou plante. Pou mete tè an preparasyon, men pou kounye a ou pa kapab plante ni pye bwa, yo p ap devlope. Si w plante pye bwa kounye a tou, epi fredi kounye a pase, li mouri. Kèlkeswa plant w ta plante kounye a, l ap mouri. Sof e plant ki pa gen pwoblèm avèk fredi, tèlke ou ka plante kawòt, ou ka plante chou, epi ou ka plante epina, tou sa, ou ka plante bagay sa yo, paske yo pa gen twòp pwoblèm avèk fredi. Men kan il saji de pwa, mayi, patat, e pwa kongo, epi ou pa bezwen plante bagay sa yo paske yo p ap devlope. Kann, ou pa bezwen plante yo. E patat, y ap rete anba tè a, men yo p ap devlope. Pou sela, ou pa bezwen plante. E li t ap yon ti jan anòmal tou, si toutfwa nou ta, e pou nou pa ta remèsye tout an chaken, sa di moun ki gade chanèl Reyalite m, moun ki pataje videyo a. Sètansi, m wè mwa sa a, m pa ka plenyen, an pale de mwa de novanm lan, m pa ka plenyen paske m jwenn anpil moun ki abòne avèk chanèl la, m jwenn anpil kesyon, m jwenn anpil bon kòmant, gen moun se rele yo rele, men li ta vo mye ke ou ta ekri yon kòmantè pito sou chanèl la, olye pou w ta rele m an apate, pou w ta poze m yon kesyon an kèlke sòt. Pou sela, koulye a, nou genyen, se pwa kongo nou genyen ki vrèman fleri, ki vrèman fleri, epi nou genyen epòk sa tou, se mango ki pral fleri, e gen kote ki kòmanse fleri, sa k te donnen ta yo, yo pran reta pou yo fleri, men sa k te donnen avan yo, yo gentan fleri koulye a. Pou sela, nou genyen zaboka tou ki pral fleri an mwa de fevriye pou antre an mas, yo pral fleri. Epi, wòl nou se enfòme w, se enfòme, se fòme w, se montre w kòman aktyalite a ye. E nou p ap janm sispann remèsye fanatik Reyalite m ki twouve se yon reyalite pou yo gade Reyalite m, pou yo wè tout sa ki reyèl sou Reyalite m. Ebyen maten an nou te pran plezi pou nou reponn kesyon sa a. Ou pa ka fè jaden koulye a, men ou kapab prepare tè w depi koulye a. Lè sa tè a ap gen tan pou l dòmi, pou l byen repoze. Lè sa a lè w pral fè jaden an, l ap vrèman devlope. Alò, pou sela, gen anpil moun ki di pou m al fè jaden pou yo, y ap peye m fè jaden an pou yo. M pa gen pwoblèm, m ta fè jaden an pou nou. Pwoblèm ki poze a, fè jaden an se youn, men pran swen jaden an se de. Paske ou ka fè jaden an se vre, ou renmen jaden an se vre, men fò w pran swen jaden an. Fè jaden an pa yon pwoblèm, men se pran swen jaden an ki pwoblèm nan. Alò, m pral fè yon lòt pakou avèk nou nan maten an pou montre nou kòman evolisyon jaden an ye. Alò, wòl nou e reyalite m se montre w kòman evolisyon jaden an ye. E jaden an pa anpil, men se reyalite m li ye. E ou pa bezwen anpil tè, depi w gen espas. Te mèt se nan yon pat ou mete yon ti tè, ou plante yon pye pwa, yon pye mayi, yon pye kann, epi yon pye papay. E l ap fè kèlke choz kanmenm. Alò, pou sela, nou ankouraje tout moun nan plèn Maribawo, e ki se nan Wanament, ki kòmanse yon travay kolosal. E ann pa chita sèlman nan kanal la, ann prepare tè yo, mete yo la toujou. Osito ke kanal la fini, lage dlo a, epi tè a tou wouze, epi nan 2, 3 mwa, nou gentan gen manje. Ebyen, pou sela, nou pral fè yon pakou nan jaden an pou nou kapab montre w reyalite, kòman reyalite a ye pou maten an. E sa w ap gade la, w ap wè pay, ou wè pay m simen, m simen pay sa yo nan jaden an la. Ok. Ou wè pay sa yo ke m simen e nan jaden an, sa di, e l ap fè tè a, e tè a, l ap fè l vin pli fètil. Ou wè? Ay zèb ke m koupe, m simen yo nan jaden an. Epi, e fevriye pou, an mwa de fevriye, m pral vire tè a. Ou wè? Ou wè? Ou wè? M pa retire pay yo nan jaden an, m jis kite yo nan jaden an. Epi, an mwa de fevriye, m pral vire tè a, m pral sakle epi vire l a tout raje yo ki ladan, m p ap retire yo. pa etire raje ki nan tè a. Sa e grèf, mi grèf m te fè a. Ok? Ou wè grèf la? Men grèf papay la. Ou wè papay li genyen? Bon, grèf la m fè a, genlè se, li genlè pi bon ke lè w plante pye papay la. Ou wè grèf la? Ou wè papay li gen ladan l? Incroyable mais vrai. Ou wè? On dirait ke li pa pèdi youn. Men grèf papay la. Men grèf papay la, ou wè? On dirait ke li pa pèdi youn menm, paske yo t ap di moun fè grèf nan papay, m t ap di e pa vre. Men grèf papay la. Li pa pèdi anyen, ou wè? Men tout raje yo, ke m kite raje yo pou l kapab fè tè a monte. Epi lè w plante jaden an, epi jaden an vrèman devlope. Ok? L ap vrèman devlope. An. An. Ok? Ok. M ap bay ti mesye yo manje la. Ok. Yeah, y ap manje la. Beautiful. Ok. Y ap manje la. Men sa pou nou fè yo, pou nou ka gen respè nou. Men. Men. Si nou gen respè nou, se jaden pou nou fè. Men pye bannann nan. Pye bannann sa a, li pral donnen nan mwa sa a. Nan mwa sa a l ap donnen. Ok? L ap donnen nan mwa sa a. Nan mwa sa a l ap donnen. Ok? Eni. Pye mango sa lòt semèn nan li gen pou l fleri. Yon pakèt grèf ladan l. Li gen pou l fleri. Sa se yon pye labapen. Sa se yon pye labapen. Ok. Vwala, vwala, vwala. Vwala. Bon, m panse tout ce qu'il faut epi e nan jou yo la, n ap montre w lòt bagay ke nou gen an pèspektiv pou nou kapab e devlope e avèk e reyalite nou. Ok. Ebyen la, e si w twouve sa n ap fè a se yon bagay ki fòmidab, kisa w ap fè? W ap pataje videyo a pou nou, w ap ban nou yon thumbs up, w ap kite yon like, w ap kite yon kòmantè, e ke l pozitif ke l negatif pa gen pwoblèm a sa. Epi w ap pataje videyo a pou nou, w ap abòne. Sonje m di w pa abòne plizyè fwa, se yon sèl fwa ke w abòne. Men pou w abòne, w abòne yon sèl fwa. Ok? Ebyen, e m panse ke e avèk e agrikilti n ap mèt tèt nou, n ap gen respè, epi lè sa moun ap respekte nou, n ap avanse pi lwen, e n ap gen plis valè nan mond lan, e avèk e kanal KPK sa a, e lemonn fikse je sou nou. Ebyen, se le moman opòten pou nou pwofite okazyon sa a pou nou avanse, e pou nou kapab kenbe diyite nou, e respè ke nou te pèdi, diyite ke nou te pèdi, pou nou repran yo bak, e pou nou kapab vin yon lòt nasyon. E pou nou kapab gen yon nouvèl Ayiti, nouvèl Ayiti sa kòm m te di nou, fò l fèt avèk teknoloji, fò l fèt avèk chak moun ki nan plas yo, ki merite plas yo, mete yo nan plas yo. N ap retire tout fatra yo pou nou mete bon bagay, lè sa pou nou kapab gen yon nouvèl Ayiti. Ebyen, à mon atteint salut. Pa gen de, pa gen twa. Se reyalite li ye wi. Mèsi. À la prochaine pou yon lòt videyo.